kleren ap bwè fò n sou. Se yo konn sou menm mwen yo. Mwen m pa pral pou sou mwen. Mesye, jodi a la mesye gon pakèt pawòl k ap pale paske gen bagay mesye ki pou pale nan baz. Ah, mesye, piga ede Clive non, depi avan yè m pa wè misye nan baz. Ah, Clive? Piga fanm nan kite misye non mesye. Sa n di la? Ah, Sley, m pa konnen mwen, men sa m tande. E sa m tande mesye. Antouka, antouka m tann misye. M ap pran de je. Bon bagay tou fò n konnen mesye, vèb aimer pa janm konjige san auxiliaire d'agir. Ou gen bon sans ou. Ah, mesye, wi, m pa konn sa. Mesye, men Clive. Clive, Clive. Avanse, avanse, Clive. Clive. Avanse, avanse nan baz. Mesye, Clive konnen m pa ka bay manti. Ah, e kraze baz, monchè. Gon blòdè Kanada k ap target Clive aktyèlman. Patnè k pase avan yè. Misye vini. Non, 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 defann tèt ou, defann tèt ou. E bagay sa k lage misye nan bèk li konsa? Gad figi Clive. Wè Clive, Clive ap fè vant epi figi l ap vin pi piti. E pa misye fini nan men nou la. Mesye di yon mo non, Sley. E ou konseye baz la? Bay misye yon konsèy non. Meni. M pa ka rete non. Ou ka rete? Tale, tale, tale. Konsa pou ale la men nou pa ka fè bagay konsa. Non, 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 non. Vin chita, papa. Chita, yo. Chita, chita, chita men, yo. Gen pwoblèm? Fò m konnen pwoblèm nan jodi an, fò m konn sa k ap pase misye. Ou toujou konn pwoblèm moun ou menm. Ou toujou konn pwoblèm moun. Depi w fanm kite misye, misye toujou gen pwoblèm. Non, mwen menm, mwen konnen nèg ki kare, l ap defann tèt li. Sa fè 2 fwa misye ban m. Non, e pou l defann tèt li menm. Pale avè m men. Se pase, yo di m konsa, fanm nan kite w. Wi, e sa lavi ap bay. Pandan se tan, se baz mwen ye. Yo, Fanm sa tèlman renmen m, fanm sa pa ka kite m. Sa w di m la? Ebyen, sa yo di a DG manti. Yo bloke misye sou WhatsApp. Ah, ou toujou la. Ou toujou konn bagay misye. Men nèg la la fè manti sou li. Men nèg la la. Defann ou non, men sa pale. Bon, sa pale a, bon, ok, m pral rele madanm mwen. Mwen, je m la, m ap gade mwen. Ou ta aksede. Bon m gade, bon m gade si e nimewo a. Bon m gade byen si e nimewo a. Mwen menm, m konn nèg mwen ye, nèg ki jèn jan l ye. Ki sou lis nwa, wi. Ou kwè sa w di a? Jiska dat la, li fè nimewo a. Kot telefòn mwen, cheri? Sa m ap fè menm? Kot telefòn mwen? Hello? Cheri, sa k gen la? Pou m di w konsa piga w rele m sou telefòn mwen. Ou pede pale, m di w konsa non, m pa bezwen w paske m gen mari. Ah baby, ou konnen m renmen w anpil. Bay pawòl yo byen wi. Ah, se kite m pale non. Ah monchè, ah ah. Mesye m pa konn sa y ap di l non nan telefòn sa la. Vire tounen w kole nan kò m ou anvi wè m, mwen menm m pa bezwen wè w mwen menm. Ki rapò m gen ansanm avèk ou? Wi. Li ka banm nan vekse l ap vekse l la non. Ah manmi. M pa bezwen tande tout sa w ap di yo la. Sof pa rele m sou telefòn mwen bliye nimewo w ok, m gen mari m pa bezwen w. Ah mesye nou ran. Ok. Non men, banm pale avè w. Banm fon ti chita m pale avè w. Paske ou se yon move elèv, ou fè m travay twòp menn. Toutan m ap pede fè misye, m pa janm ka fin fè misye menn. Chita, banm pale avè w. Banm eksplike w yon bagay. Banm di w yon bagay. Ou menm tout jounen fanm kite w, se yon pakèt pale anpil, se yon pakèt kriye, misye gon mòd li sanble yon nèg ki gen lafyèv. Sa pa fèt menn! Sa se kraze baz. Banm di w yon bagay brother, ou konprann menn, fanm nan te mèt fè kwakseswa pou ou. Toujou mete nan lespri w on jou l ap kite w. Banm di w yon bagay. Ou wè fanm, konn kijan w gad fanm, depi w gen yon fanm, a mèt fè w antre nan vi l, konsidere ke w gen yon nouvèl vwati. Ou wè nouvèl vwati sa w genyen an, ou gen pou fè bon sèvis ladan l, a tan. Sa vle di, pa pou otan ke l p ap lage w nan wout on lè. Men, li p ap lage w nan wout avan lè. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, ba l sèvis maten, midi, swa nan lè ke li bezwen sèvis la. Ou wè fanm sa? L ap kontinye avèk ou, si l te gen pou l fè yon mwa, l ap fè 2 mwa. Ou wè lè 2 mwa rive, w ap ba l sèvis, toujou pa lage l nan men move moun, netwaye l. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, fanm se tankou yon flè l ye osi. Se wouze l, karese l, pou l ka toujou anbome. Men a mèt fwa ke w wè l vle kite w, wè l vle lage w nan wout men, yo, ba l libète l, kite l ale. Mwen m se yon nèg ki trè liberal men. Mwen m pa ka gen pwoblèm lè fanm kite m, men ki pwoblèm m pral gen lè yon fanm kite m? Fanm nan pa vle kite l ale. Tankou Reginald di l men, konbyen fwa yon fanm kite yon nèg men, yon bèl fanm pi devan nèg la va jwenn yon pi bèl men. Ou gon grenn bagay pou fè men. Genlè pi rèd ke Reginald. Yo brother, banm di w bagay. E pa pi rèd men. Reginald se sèlman li mete l nan stil li a, li analize sitiyasyon an, epi li fè tout sa men. Men se senp. Ou wè lè fanm nan kite w men, pa mete w nan stil sa w ye a la. Toujou mete w byen fre, fè spò, ou konprann sa m di w la? Epi mete w o stil ke fanm, kisa fanm gen? Fanm toujou ap chache konkirans men. Fanm toujou ap chache konkirans. Ou wè depi w byen kanpe ou fre, ou toujou mete w bizi avèk lòt fanm, fanm nan mèt pa fanm ou. W ap vire avè l devan fanm ou an, fanm nan gentan yow, fanm nan gentan santi li alekstaz, li pa menm li menm ankò. L anvi tounen men. Lè w mete w raz ou avèk ti boutèy kleyon nan men w, misye ap achte kleyon kredi. Men avan misye ap achte kleyon nan men Leonel kredi pou l bwè. A wè, sa e kraze baz monchè. Bon, baz ban m di w yon bagay. Bon, mesye, met chemiz sou, met chemiz sou. Ya, ya, repran nou zanmi. Pinga e mwen avèk chemizèt la, ou kan pa chemizèt tou. M fanm pa kite m non apa. Mwen wè m konsa e pa fanm ki kite m menn. Gad chemiz la twò gwo pou Clive. Ah wi monchè. Gwo pou misye. Baz banm di w yon bagay menn. Banm eksplike w yon bagay. Chemiz chè tou wi. Yeah, banm di w yon bagay. Fanm kite w wap fè djòl. Boutonnen chemiz ou menn. Boutonnen chemiz ou. Ou konprann sa m di w la? Paske m pral pale avèk ou piti. M pral ba w leson paske e mwen k la, e mwen k la pou fè sa. Banm di w yon bagay piti. Ou wè men, m pral ba w, m pral ba w plezi jodi an. M ap mennen w nan pwogram pou m retire estrès nan ou menm. Men, aprann sa nou. M ap ba w sa kòm konsèy. E mesye nou tout, m ta swete nou sèvi ak sa. Mesye, fò nou aprann jere moun. Lè nou gen yon moun nan men nou konnen se yon moun ke nou genyen, se yon fanm nou genyen. Nou pa oblije gade l tankou yon, m p ap di menm yon bèt menm. Sa vle di, fòk ou ka jere l, aprann jere moun nan. Lè w fè yon erè, konnen ke w fè yon erè. Ou konprann sa m di w la, pou sa k rive an, pa rive ankò. Pa janm minimize fanm tou menm. Paske fanm, fanm se yon pakèt bagay. Ou konprann sa m di w la nan sosyete an ke w pa janm konnen ki kote w pa konnen. Lave mesye atè, mesye, mèsi bokou, sè. Ou menm, m ap okipe w, w ap toujou pale tenten. Mesye, pita. M ap tann ou, apa. M ap tann ou, apa. Ou byen klere konsa, menm. Yeah, yeah.